Mari m! Mari m! Mari m! Mari m! Kot mari m? Elige una. Elige una. Elige uno, no, elige uno, el que elijas va a ser. Ah. Me vas a comprar dos lip gloss. De los que yo quiera. Woy timoun. Sin Madanm mwen peros. pyeje m. Ok? Bon, pa konn si tout moun menm jan ansanm avè m. Annik pran nouvèl sa, mesye, m pa santi m byen menm. Depi m tande depanse kòb, m pa santi m byen menm. Epi gade madanm mwen kounya la k ap fòse m ri. M oblije ri paske m wè se kòb li pral fè m depanse pou bay glòs sa. Rapid mwen pran machin vwazen an epi nou met deyò. Se kouri, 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 kouri li yo konnen se gaz n ap bay. Nan dènye jou sa yo, nou pa ka konprann kòman isit fè fè cho nan fason sa. Se lapli, epi tou solèy nan dèyè w. Epi tou san nou pa manke tan, nou gentan rive nan mall lan, nou di nou pral chache kote ki vann bagay ki vann pi ba pri yo, paske se malere m ye, mwen pa gen lajan pou m ap peye bagay chè. Epi la menm nou gade nou jwenn yon kote ki rele Sephora. Bon, mèt afè a la, li gentan devan l ansanm avèk bebe a, mwen menm gen Ritnael nan lòt men an. Epi n ap avanse, n ale kote ti malere achte bagay ki ka koute 5 a 10 dola, bagay sa yo, epi nou di nou pral achte la, epi tou madanm ap gade, ou konnen, la e ti bagay fake, e pa bagay orijinal, ay malere m ye, m pa gen kòb pou m achte bagay orijinal, n ap gade, Ritnael gentan ap gade nou la, epi tou mèt afè a ap gade kisa l vle, epi apre sa li vin di bon li bezwen youn nan sa yo. Epi tou nan menm moman an tou, m di m ap achte yon pafen pou li tou. Paske madanm mwen pa renmen pafen ki vrèman fò, li renmen bagay ki vrèman lejè. E mwen, mwen renmen pafen ki vrèman fò, nenpòt kote w ap pase pou tout moun pran sant lan. Epi rapid nou peye, nou di ann soti. Epi tou n ale nan solèy ansanm avèk Ritnael, nou pran machin nan rapid, nou di ann rive lakay la. Nou gentan rive nan gran ri an, epi nou mete gaz, timoun, m pap ban nou manti, kòb sa sot fè m depanse la, monchè, e bagay sa ban m yon tèt fè mal, e mwen menm, m pa konn kòman fè madanm mwen fè pran m nan pyèj sa. Lòt fwa ankò, m ap gade m wè si se mwen menm ki gen dwa pran l nan yon pyèj, m pral prepare yon bagay woule pou m fè revanj pa m. Epi tou rapid, nou gentan rive lakay vwazen, ou konnen. Mwen menm se lakay moun m ap dòmi, e lè nou rive, m di bon, bon m al depoze machin vwazen an pou nou kapab rive lakay la. Epi tou madanm mwen ap moutre m sa l pran yo. Se de ti bagay sa yo wi, avèk pafen sa nou te pran pou li. E m ap pran l wi, m ap pran l, m ap pran l, m pral pran l nan yon kou pa konprann tou. L ap mennen 1-0. Di m sa w panse de videyo sa.